Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen, videyo sa m pote pou nou jodi a, pral montre nou kijan Brezilyen pase premye janvye yo. Yo toujou kontan, felis, manje, bwè, danse, benyen nan pisin, paske jou premye janvye a, se yon gran jou li ye pou moun Brezil. Paske an depi de tout sa k te pase 2021 an, men Bondye prete moun lavi pou yo ka wè premye janvye 2022, sa a se yon gwo bagay. E jan nou konnen viris la t ap fè yon pakèt ravaj Brezil. Ebyen gade videyo ansanm avè m, abòne ak chanèl YouTube la, pataje videyo yo pou plis moun ka jwenn yo. Kote n ap gade la a, m ap montre nou yon machin, yon pakèt bèl pye bwa. Ebyen Brezil gen yon pakèt bagay konsa. Tankou lè gen anivèsè, maryaj, tankou ou ka lwe kote sa yo. Tankou si kote a pran 200 moun, ou ka lwe l. Sa depan de zòn nan, paske chak moun gen pri yo lwe kote sa yo. Gen pisin, gen pou timoun, gen pou granmoun, paske se yon peyi yo fè tout bagay an nòm. E pa konsa moun nan annik rete, li vini li fè yon bagay la pou fè. Anvan yo fè bagay la, yo fè etid, yo di men kijan l ap ye, men kote l ap ye, men sa k ap pou timoun, men sa pou granmoun. Ebyen kote n ap gade la a, se yon kote yo fè pou yo lwe moun, tankou ou k ap fè yon maryaj la, ou bezwen fè resepsyon ou lwe l, ou k ap fè yon anivèsè ou bezwen fè resepsyon ou lwe l, ou menm tou ou ka gen madanm ou oswa mari w, ou bezwen pase yon moman, ou gen dwa lwe l pou 2 jou, 3 jou, chak jou yo gen yon pri, si w lwe l pou yon jou ou ka peye yon 200 reyais, lòt jou ou ka peye, sa vle di ou pral lwe l pou nonb de jou, e lè sa ou pral kalkile konbyen kòb w ap peye pa jou. E menm jan ou te ka rive nan yon peyi ou al nan yon otèl, ou konnen ou gen 24 èdtan pou fè nan otèl la pou 100 dola. Lè lòt jou a rive, ou te gentan fè 24 èdtan, si w ap double, lè sa w ap fè 24 èdtan sa. Men konsa tou, ou ka lwe kote sa a ou fè 3 jou, ou tou lwe l, ou konnen w ap fè tan, ou fè tan la. Men jan n ap gade bagay sa la, se yon seri de bagay yo vann byè. Tankou kijan yo fè l, si plizyè moun lwe anndan an, tankou chak moun ka vin avèk yon bagay. Moun vin avèk vyann, moun vin avèk lengwis, moun vin avèk byè, moun vin avèk koka, kola, lòt bagay pou bwè, moun vin avèk yon bagay ki rele sobremeza, sobremeza se dous. Chak moun gen yon bagay yo pote, moun nan di l ap pote sa, ou menm ou pote sa. Se sa k rele fwatènite a, tout moun met tèt yo ansanm, e pa yon sèl moun ki rete ki depanse tout kòb la. Tankou sa n ap gade la, misye se byè l ap pran. Yè te gen 25, te gen 100 lit byè anndan an. Ebyen se konsa, misye se byè misye ap pran la li menm. Li fin pran byè li, ou menm tou ou gen dwa bezwen pran byè ou vini. Men anndan an, se yon kote ou ka lwe. Gen anpil kote konsa Brezil. Tankou Ayisyen k ap viv Brezil, oswa ki t ap viv Brezil ki ale yo, depi ou mande yo esplikasyon de bagay sa yo, y ap ba w tout esplikasyon. Gen bagay ki rele sítio, lèfini gen bagay ki rele chácara. Bagay sa yo gen anpil nan yo Brezil. Moun nan pisin, timoun, tout moun ap voye yon ane ale, bliye estrès. E gen yon maladi Brezil ki rele AVC. Bagay sa depi ou fache, ou nève, li kapab pran w nan menm moman. E sa k fè tout moun renmen pran plezi yo, trip bagay. La, sa n ap gade la se yon seri de vyann k ap boukannen, sa babekyou. Se konsa yo fè bagay sa yo Brezil. E fò m di nou tou, bagay sa yo, jan w wè vyann nan ye la, se Brezilyen yo se achte vyann nan. Yo pa menm bezwen lave vyann nan menm. Yo pa menm lave vyann nan paske depi w lave vyann nan, yo retire vitamin yo. Sa n ap gade la a, se vyann k ap boukannen. Annik jan achte vyann nan, annik mete l boukannen, lè fini mete sèl sou li. Se pa yon vyann yo tranpe nan epis bagay. Vyann yo tranpe nan epis yo se sèl vyann poul. W ap jwenn moun ki tranpe. Sa a se vyann poul ki prepare. Sa te plen e fini l ap fini. Nou wè sa m ap di nou la a. Men ni, se konsa sa ye. Sa se moun ki, gen moun ki vin avèk iglou byè yo. Sa depan de sa moun nan ap bwè a. Gen moun ki vin a chanpay, ou menm, ou pot afè w. Men ni sa se yon vyann kochon, sa rele pernil. Yo te fè l nan yon fou, mete l nan papye glase, tout bagay. Sa se manje yo te bay nan jou a. Men ni sa se yon salad ki fèt avèk yon bagay ki rele batata. Yo mete rezen, yo mete yon pakèt bagay. La a, se yon salad yo fè avèk chou, tomat, zonyon, bagay serye. Men ni, anba la ankò se yon farofa. Farofa se yon farin yo pran, yo mete andui kochon, yo mete mayi, mayi vèt, yo mete ladan l, yo prepare l. Bagay serye. Ayisyen k ap viv Brezil konn tout bagay sa yo. La, paske Brezil, depi moun nan fin manje, manje sèl, bagay vyann, bagay sa yo, yo toujou manje bagay dous. Bagay sa a rele sobremeza. Gen yo fè avèk yo fè avèk grenadya, yo fè avèk chokola, kokoye. Men yo dou. Bagay sa yo bon anpil. Depi yon Ayisyen ap viv Brezil, li pa ka pa konn bagay sa yo, sitou moun ki manje nan restoran yo. Lè gen anivèsè, gen fèt, yo toujou prepare bagay sa yo. Ay Brezil, kijan moun yo sèvi? Moun yo depi gon fèt, yon aktivite, fanmi an reyini, lè fini yo fè manje yo, chak moun vin avè yon bagay pou yo kapab fete, yo pase jounen an. Se konsa moun pase premye janvye Brezil. Pa bliye abòne ak kanal YouTube la, pataje videyo pou plis moun ka jwenn videyo. Sa ap ankouraje nou fè travay la pi byen. Bòn ane 2022.